Vye blennde, vye fè a repase, vye vantilatè, m achte yo. Vye blennde, vye fè a repase, vye vantilatè, m achte yo. Vye blennde, vye fè a repase, vye vantilatè, m achte. Toutan, a pa se ou? Se mwen wi, sa k genyen? Ou wè m ap travay. Ou p ap achte Leta ayisyen? Sa l ye w ap griyen dan w lan? Non, m oblije ri. Pase se wè m wè sa m ta fè wi. Se wè m wè sa m ta di w. Gade, ou wè, si m pa t resevwa bon ledikasyon anndan fanmiy mwen, m ta di w yon mo sal wi. Ou gen chans. Ledikasyon de what? Nou chita fè timoun al lekòl tout samdi, dimanch. Se atò m wè lekòl, se atò elèv vin pi sòt. Kounye a w vin pale m de ledikasyon? An paske w wè m ap mache chèche nan tout raje, m ap achte vye fè, vye vantilatè, vye blennde, ou panse m ka achte tout vye bagay? Men m pa achte tout vye bagay, tout salopri tande. E konprann ou pa konprann wi lè m di w Leta ayisyen an. Se tankou prezidan, senatè, depite, majistra, kazèk, azèk, lapolis, jij, eksetera wi. Dirèkteman ton Silòm. Men se tout salopri sa yo ki konpoze Leta a wi. Hein! Bon, lè m al achte sa yo nan men w, bon konbyen m ta pral ba ou? Sa yo pa gen pri! Oh! Gade, ou konn sa k fè m pa koupe w yon kalòt la? Se paske m grann mwen anvan l mouri, li di m piga m janm ba chen kou wi. Derespektan, kiyès ki chen an? Gade frekan! Derespektan! Gade san m la! Hein? Kounye a la pou m pral achte vye salopri Leta ayisyen nan men ton Silòm. Adje mesye! Hein, m ap achte tout lòbèy? Bon konbyen m ta pral m ta pral bay salopri a pou Leta ayisyen? Vye vantilatè, vye fè a repase, m achte yo. Vye blennde, vye vantilatè, vye fè a repase, m achte yo.